bonswa tout Ayisyen k ap swiv nou la, k ap tande e k ap tande nou atravè chanèl FODEPEC la. FODEPEC se Fondation d'Orientation au Développement Personnel et Collectif. Espesyalman, bonswa tout manm FODEPEC yo. E m pa site, paske si m ta pran pou m site, videyo a t ap gentan fini. Se fò m ta site non tout moun. Yon seri de gran lidè konsekan. E nou menm ki Ozetazini, moun ki Sendomeng, moun ki nan 10 depatman peyi Dayiti yo, sa ki Brezil, Chili, Pòtoriko, Larisi, e nou genyen tou de fanatik. Alò m rele yo fanatik paske yo pa pran desizyon pou yo devni manm de òganizasyon sa, ki se yon òganizasyon patisipativ e reprezantativ. Alò, e pou videyo pa tèlman chaje, n ap fè yo kout, se sa k fè nou ka wè yo anpil, paske m pa ta renmen pou nou pa ka dechaje yo nan seksyon kominal yo. E n ap salye tout Ayisyen ki nan 572 seksyon kominal yo, Ayisyen k ap viv nan 148 komin yo. Alò, se souvan nou konn tande y ap pale de pwoblèm peyi Dayiti. Men fò m di nou, gen pwoblèm, gen fenomèn ke pwoblèm nan pwodui. Yon pwoblèm, depi l pa rezoud, apre kèlke tan, l ap pwodui de fenomèn. Fenomèn yo, yo parèt sou fòm de kriz. Kriz ekonomik, kriz sosyal, kriz politik, ensekirite, tout yon seri de bagay kapab parèt, men se yon pwoblèm ki alabaz, ki fè tout bagay sa yo sòti. Se sa, se jan de analiz sa yo, yo pa fè avèk nou lekòl, ni lekòl segondè, ni nan inivèsite yo. E sa fè ke nou pa konn orijin pwoblèm nan. Nou pa konn pwoblèm nan, nou pa konn orijin pwoblèm nan, nou pa konn nati pwoblèm nan. Imajine nou, yo ta ba w yon pwoblèm, nati pwoblèm nan se jewometri. Vwala ke ou menm w ap itilize de fòmil aljebrik pou rezoud li. Èske w ap janm rive rezoud li? Jamè. Ou konprann? Yo ba w yon ti egzèsis gramè, yon ti analiz gramatikal. Vwala ke ou menm ou konprann se kèk topik yo ba ou, se kèk topik yo ba ou, oubyen kèk ti egzèsis jewografik oubyen distwa. E anpil nan nou, pa fot denterè, nou neglije wè pwoblèm yo pou nou abòde yo. Alò m pa di se inyorans, paske gen dèzòm ki fè dè wot etid an politik an Ayiti, omwen, menm lè yo pa ta konprann, men omwen yo ta tande moun ap pale de pwoblèm sa yo. Vwala ke yo te ka oryante jenès la, olye pou yo parèt kòm dè avar dan la politik. Yo sèlman wè akapare politik, pran politik pou yo fè kòb, pou yo fè gagòt, men yo pa wè pou yo enstwi lajenès. Sa vle di se pa moun ki wè peyi. Ebyen, FODEPEC se yon òganizasyon de lidèchip kolektif. Li prezante nou isi a pwoblèm ke l konsevwa de Ayiti. Pwoblèm entèn, pwoblèm ekstèn. Pa egzanp, lè w pran pwoblèm entèn nou yo, ou pran yon pwoblèm etnosantrik. Le problème ethnocentrique, se youn nan pwoblèm ki a la base de la formation de cette nation. Se pwoblèm etnosantrik sa a ki te afwonte de lidè otochtòn nan il lan apati de 1797. Aprè Lespay te fin siyen, m te ka di, Trete de Basilia an 1795, yo dire plis ke 2 zan sou teren an la pou yo te ka debarase yo de Espanyòl yo, depòte Espanyòl yo pou yo te remèt Lafrans il la. Ebyen, te gen yon dyèl ant Jeneral Rigaud avèk Jeneral Toussaint pou yon pwoblèm etnosantrik. Malgre lòm nwa a te prezante des valeurs, li prezante yon karaktè de celui qui peut être le dirigeant suprême de l'île, men akoz de yon. tandans kiltirèl enkline vè Lewòp par le général Rigaud et sa couleur de peau mulâtre. Mentnan li pa aksepte Toussaint kòm yon dirijan. Se sa k fè misye ta pral deklare, m pa konn si nou konn gade fim Jimmy Jean Louis an, kote jeneral di Rigaud di Toussaint, Sendomeng, la France aux blancs, Saint-Domingue aux mulattes, Martinique aux noirs. Sa vle di se pou Toussaint al dirije a la Matinik, e pa isi a. Sepandan, lè l di Sendomeng nan, se pa ti bout tè Dayiti a ki te rele Sendomeng nan, non, ni ti bout tè bò isi a, se tout il la nèt. Paske tout il la te apatyen a Lafrans. Èske nou la? Ebyen, yon pwoblèm etnosantrik ki jiskaprezan est à la base de tout fenomèn ke n ap viv la. Paske se li menm ki pral bay pwoblèm ewosantrik lan pye. Pwoblèm jewopolitik la pye. Poukisa se li ki pral bay pye? Se paske si nou gade fenomèn ki te pase ant Rigaud avèk Toussaint an 1799, yo te rele sa guerre du Sud. Lè yo fè gè nan Sid lan, ebyen, Lewòp pral depòte Rigaud, Lafrans, metwopòl la. Toussaint pral dirije. Men pa bliye, Rigaud gon ideyoloji, Toussaint gen youn. Rigaud gen ideyoloji ki baze sou rétablissement de l'esclavage. Toussaint gen yon ideyoloji ki baze sou l'abolissement de l'esclavage. Gouvènman fransè a pral chanje, se Napoléon Bonaparte ki pral vini avèk madanm ni, kote papa l se gran pwopriyetè d'esklav, ebyen yo pral jwe sou Napoléon pou yo fè l retabli lesklavaj nan il fransèz yo. Men kisa Napoléon pral fè? Li pral depòte Toussaint pou l vin mete Rigaud a la plas. Sepandan, gen kèk jwèt ki fèt kote ke Rigaud vin pa kapab gen kontwòl il la. Paske gentan gen pil lidè, pa bliye Toussaint te di sa. Toussaint di n ap depòte mwen, men n ap koupe twon an, men rasin yo pwofon. Lè Rigaud vin la, l jwenn yon seri de lidè nwa trè pwisan, mentnan l pa ka dirije yo, li oblije rete nan sid. Enfliyans Rigaud te vin ap diminye tikal pa tikal. Men, lè milat dirije pa jeneral Pétion ki vin pran larelèv, yo toujou rete avèk menm tandans lan. Fò m di nou, se de tandans sa yo ki vin ba nou, alò m ap pale nou de ewosantrism, la mort de Jean-Jacques Dessalines, la division de l'île, e kote Christophe pran le nò, Pétion pran lwès. Pandansetan yo pa janm di nou kiyès ki te pran lès la, kiyès ki t ap dirije nan lès. Yo bliye jeneral Dubois, yo bliye jeneral Clervaux, yo bliye jeneral frè Toussaint an, Laveaux, Louverture. Yo pa janm pale nou de sa, kisa yo fè avè yo. Sepandan, nou pral jwenn Anglè yo ki plis apiye politik Christophe la dans le nord e Fransè yo apiye politik Pétion dans l'ouest, Espanyòl yo apiye politik Dubois dans l'est. Men sa ne veut pas dire pour autant ke Espanyòl yo te gen yon estrikti plis ke lèzot, paske lil la pa t apatyen a Espanyòl yo ankò. Se sa k fè politik yo a te yon ti jan fèb. Lespay pa t ka tounen vin pran posesyon. Epi, menm pwoblèm sa a, m ap analize de premye yo avèk nou, wi. Etnosantrik, ewosantrik. Se Lewòp ki jou k ap jwe anndan de sa yo, de nèg sa yo fè yo divize. Se menm Ewòp sa a ki pral voye le gouvènè kolonbyen pou vin okipe pati lès la. Enben, yo pral fòme yon gouvèneman ke Boyer pral elimine an 1822. Enben, se menm Ewòp sa a k ap jwe atravè sa relijyon, k ap jwe atravè edikasyon l, k ap jwe atravè ekonomi l, k ap jwe atravè de finans li, k ap jwe sou tout aktivite sosyal ki nan il lan dèlò, ki vin ba nou de repiblik. Repiblik Dominikèn an 1844, epi nou kenbe ti reste a anba a ke y ap pran ladan l chak jou. M bliye depi lè m te timoun li te 27 mil kilomèt, kounye a m pa konn si se 20 oubyen 19 mil kilomèt li ye. Ebyen se menm Ewòp sa a ki kontinye ap maniganse tout aktivite nou pou fè nou konprann ke nou pa sanble. Nou wè yon pakèt moun sou rezo ap monte yon seri de videyo jis pou fè nou konprann ke nou pa sanble ni nan koulè po nou, ni nan lespri nou. Poukisa? Paske nou gen yon mas ki enkline tandans filozofik li, tandans de vi l vers la culture africaine, e nou genyen yon lòt gwoup ki enkline tandans yo, konsepsyonèl yo, vers la culture européenne. Enben, se menm manigans sa a ki anndan sosyete a ki fè le mot haïtien et ceux qui adoptent la nature haïtienne, yo pa gen yon estabilite, yo pral gen yon pwoblèm jeyopolitik. E pwoblèm jeyopolitik sa a, li sòti apati de etnosantrik lan, ewosantrik, mwen se la vision de l'Europe, vizyon ewopeyen yo se viv nan tout moun pou moun ka viv pou yo. Nan tout sa w ap fè, Ewòp prezan. Yo vle mete yo nan lavi tout kontinan an, yon fason pou kontinan an, pou yo gen kontwòl ekonomik, politik, sosyal, tout bagay, atravè relijyon yo, atravè tout estrikti de bezwen, yo foure kò yo yon fason pou yo ka dirije lavi w. Enben, Ayiti pral afwonte yon pwoblèm jeyopolitik. Ou pral jwenn, lè se gwoup milat lan yo ki fòme biwokrasi oubyen aristokrasi, w ap jwenn tandans politik lan, li plis ap maniganse nan lamas, men bagay yo pwale byen. Men lòske se nèg ki o pouvwa, nèg ki opilan, mentnan ou jwenn tout tip de pwoblèm anndan peyi a. Poukisa? Paske isit an oksidan, ou pa gen dwa montre pwogrè si se nwa k ap fè l. Ayiti ka pwogrese, men fòk se yon yerachi moun po wouj ki a la tèt de lekonomi, ki a la tèt de la politik, ki a la tèt de la sosyalizasyon, sa vle di les êtres représentants, les représentants sociaux doivent être des hommes et des femmes peau rouge. Ce ne sont pas des noirs. Le progrès, ou ka fè pwogrè wi, men se pa nan non moun nwa. Sa m ap di nou an, li trè serye. Pi devan nou ka fè listwa, nou ka fè yon ti istwa pou m montre nou. Depi lè gon seri de pèsekisyon ki kòmanse nan il lan apati de la naissance de la négritude. Nou wè, epi nou vin kòmanse jwenn yon seri de malvèsite anndan politik ayisyèn nan apati de Dumas Estimé, bagay yo vire vin sou Duvalier, nou jwenn Duvalier vin fè la chasse aux mulattes, ou konprann, paske milat yo te trè aristokrat, e pòl demokrasi a yo pa ladan l. Sa ret nan tèt nou kòm yon twoub mantal ki fè ke anvan nou pale, nou pale de siwo libanè, siwo sesi, siwo se lòt. Bon, poukisa? Paske nou gen yon pwoblèm etnosantrik ke nou pa rezoud. Se yon pwoblèm ki pa poze anndan edikasyon nou. Se yon pwoblèm ki pa poze anndan okenn tip de fòmasyon anndan chak grenn Ayisyen, anndan jenès ayisyen an. Pou nou ta konprann ke le monde aujourd'hui est une famille. Mo sa, le sèl peyi nwa, se yon peyi l ap kondwi nou lwen. Imajine nou nan tout peyi blan kote gen blan ap dirije l yo, yo ta di nou peyi a e pou blan l ye. Ki opòtinite moun nwa t ap gen ladan l? Anyen. Alò nou menm nou ret ann Ayiti, se sèl peyi nwa, le pays noir, le pays noir. Kòman le pays noir s'il y avait aussi des mulâtres et des blancs? Hein? Desizyon sa a, mwen menm, mwen pa tèlman dakò avèk li. E yon desizyon de la Constitution de 1805, afè reklame peyi nwa lan, ann nou bliye sa, paske sa fè ke lemonn wè nou kòm des êtres racistes. E anndan konstitisyon an, nou te anpeche blan vin achte nan peyi a. Pandan se tan, n ap achte nan peyi blan nou menm. Isit anndan Repiblik Dominikèn, ou jwenn anpil Ayisyen nwa ap achte tè, fè kay, fè gwo biznis. Ann Ewòp, yo fè l, Ozetazini, yo fè l. Imajine nou si tout moun yo ta deklare peyi yo peyi blan. E moun nwa yo, sa yo t ap fè? Mentnan, jounen jodi a, pa rapò a opòtinite sistèm global la pote e jewopolitik tou, opòtinite jewopolitik, mentnan m panse gen yon seri de vokabilè fòk nou sispann yo. Se son de moun, e m te ka di de pèdan, k ap repete vye bagay sa yo. E m ta swete klas mwayèn ayisyèn nan, klas entèlektyèl la, pèp ayisyen sitou, ki eklere, pa repete bagay sa. Paske mond lan li menm, li la, li ouvèt, e m pral fè nou yon lòt bagay wi. Aktyèlman la, Ayiti ofri pe enterè pou Ayisyen. Se youn nan rezon ki fè nou pral jwenn Ayiti gen yon pwoblèm kominotè. Wè, nou prale la, anba a, nan dezyèm pwoblèm ekstèn. Nou pa gen anyen an komen. Sof, ou ka souvan jwenn des Ayisyen k ap preche levanjil, pastè reyini avèk yon ti gwoup moun, malgre legliz yo pa gen anyen an komen, w ap jwenn yon seri de konsil ki chita k ap tann kòb. Sa se enterè. E kòmsi se yon biznis, se yon komès. La commercialisation de la religion fè ke moun yo reyini ansanm, men yo pa gen anyen an komen. Nou gen yon pwoblèm kominotè aleksteryè. Alò, m pa vle di ann Ayiti tou nou pa gen anyen an komen, paske nou gen yon teritwa an komen. Men lè n ap gade aletranje, sistèm nan tèlman ofri opòtinite bay Ayisyen ki gen chans travèse aletranje yo, nou vin pa enterese pale de yon kominote ayisyèn. Nou vin pa enterese kreye yon eleman komen antre nou. Sa a, se yon pwoblèm ekstèn. Sa se yon pwoblèm ki fè ke nou pa ka patisipe de manyè reprezantativ nan pwoblèm peyi Dayiti. W ap jwenn yon pakèt Ayisyen k ap pale pawòl abolotcho, sa k Miami, ki pa chanje. Si nèg la e andeyò l te sòti, li gen 10 an, 20 an Miami, li toujou rete nèg andeyò, l pa gen anyen ki chanje. W ap jwenn 90 pousan Ayisyen k al viv aletranje, yo toujou rete Ayisyen, pa gen anyen ki chanje ladan yo, menm lè yo t al lekòl, yo te resevwa fòmasyon, yo t ap travay gwo kote, men yo rete avèk tandans ayisyen. Sa vle di kisa? Sa vle di se yon moun ki fèt pou l obeyisan a moun po wouj. Men depi l gen yon nwa, li wè yon nwa parèy li, li gentan bezwen chèf li. Hein? Se bouwo nou ye. Fas a Ayisyen parèy nou, nou se bouwo. Lè n ap pale, li pli fasil pou nou pale de Wonsa, pou nou pale de Shakespeare, pou nou pale de Montaigne, La Fontaine, lòt moun, olye nou pale de Jean Price-Mars, olye nou pale de Alexis, olye nou pale de Jacques Romain, olye nou pale de Massillon Kouakou, olye nou pale de lòt ki apatyen a nou. Ayisyen an vin gen yon pwoblèm avèk pwòp tèt pa l. Ok? Sa se fenomèn yo ye alò. Se fenomèn. Nou vin gen yon pwoblèm istorik. Istwa yo pa rakonte nou lesansyèl. Sa vle di nou gen yon istwa nan men nou ki ekri andeyò de kontèks istwa. Nou konn sa sa vle di lè nou gen yon istwa ki andeyò de kontèks li. Sa vle di nou gen yon kont, yon fab nan men nou. Bagay pou yo fòme yon mantalite ba nou, men nou pa gen reyalite lavi nou. Se sa k fè nou pèdi, nou tankou yon pèp ki pèdi wout li. E si nou pèdi wout nou, menm lè nou t ap mache vit, nou p ap rive okenn kote paske nou pa gen swen. N ap repete yon seri de bagay, n ap viv yon seri de bagay ki te pase deja, pandansetan nou pa evolye nan sans sa a. Nou gen yon pwoblèm òganizasyonèl sur le plan interne, se menm etnosantrik lan ki fè nou pa ka òganize nou. E nou pa gen estrateji dòganizasyon paske nou pa konn istwa nou, nou pa konnen si nou bezwen plante yon vizyon de nasyon. Nou pa konnen si nou te gen yon vizyon de nasyon, nou pa konnen si nou bezwen plante yon vizyon de nasyon, nou pa konn ki estrateji pou nou itilize pou nou kapab nouri l. Sa vle di nou gen yon pwoblèm òganizasyonèl. Nou poko, nan tout moun k ap pale anpil yo, poko genyen youn ki chita pou yo kreye yon òganizasyon de valè reprezantativ e patisipativ. Sa se yon gwo erè pou la nasyon ayisyèn. Nou gen yon pwoblèm antwopolojik. L'homme au centre de l'univers. Li se sèl responsab pou reponn a bezwen pèsonèl li, bezwen kolektif li. Li se sèl responsab de ses besoins. Tout sansasyon de bezwen ou ka pwouve, mentnan ou dwe travay pou ou kapab satisfè yo. Pandansetan, lòm ayisyen repoze responsablite sa sou de bagay, de pilye, Dye ou Satan. Tout sa k rive Ayisyen an mal, li bay on Satan responsab li, e pa li menm. Tout sa ki rive l byen, li bay Bondye responsab li, se pa li menm. Sa vle di, l'homme haïtien n'existe pas. C'est un problème anthropologique négatif. Sa a, de manière philosophique, fòk nou rezoud pwoblèm sa a. L'homme haïtien est irresponsable de sa vie. Nenpòt bagay pou l ta fè, jis pou l kapab reyalize vi l, pou l reyalize vi fiti l, pou l kite pou jenerasyon k ap viv. Li pa wè vizyon de nasyon. Poukisa? Paske l se yon èt selesyal. Li pa yon èt egzistan nan linivè. Li pa responsab vi l ankò, li remèt tout a Jezi. Oubyen, l al chèche yon maji. Ou konprann? Olye pou l etidye, pou l devni sa l dwe devni an, wi, pou l chèche konnen, pou l al chèche yon maji. Li viv sou dyab oubyen l viv sou kont lèzanj Bondye. Toutan nou tande nan rezo sosyal yo, Ayiti gen pou chanje. Men se pa paske moun nan ap fè yon efò pou Ayiti chanje non. L ap espere ke Bondye ap fè yon mirak paske te gen yon kòbo ki te nouri Noye oubyen Eli, oubyen lepèp Izrayèl te travèse lamè wouj, lepèp Izrayèl te nouri avèk lamàn. Mentnan y ap tann sa a yo, olye pou yo pran responsablite yo, pou yo konstwi sosyete ke y ap reve a. Y ap reve l wi, men nan non syèl la oubyen nan non Ogou Feray, nan non Èzili. Sa c'est un problème anthropologique négatif. Ideyolojik, nou poko janm etabli yon ide ki pwòp a nou. Nou toujou ap viv de ide moun. N ap onore Karl Marx, n ap onore Lénine, n ap onore kisa sa ankò, n ap onore le capitalisme de l'Atlantique Nord. Hein? N ap bat bravo dèyè tout sistèm, nou se fanatik tout, men nou pa gon ideyoloji de nasyon. Nou pa gon ideyoloji nou chita sou li, sa se pwoblèm. Nou pa gon on vi, on konsepsyon filozofik ki pwòp a nou. Malgre nan san nou, nous sommes des êtres désintéressés. L'homme noir, génétiquement parlant, li se eritye yon filozofi dezenterese. Fas à la structure ou la conception philosophique intéressée de l'Occident. Ça, c'est un problème. Lòm ayisyen dwe oryante l pou l kreye yon sistèm de vi, yon sistèm filozofik ki pou ba l yon konsepsyon kolektiv. Poukisa? Paske l'homme noir est héritier de la conception philosophique désintéressée de la culture africaine, de l'Afrique. E se pa paske sa a li enferyè, non. Se paske l gen yon lòt potansyalite. Li gen yon potansyalite otosifizant ki pral fè ke gen de bagay lòm afriken oubyen lòm nwa ap reyalize, Se pa lojik li ki fè l, men se sibkonsyan l, se lòt kote a, lòt bò dlo a ki ede l reyalize. Gen de bagay y ap fè, yo pa gen fòmil matematik, yo pa gen syans, yo pa gen teknik, yo pa gen yon ar ke yo devlope ki pou fè l. Men c'est la pure spiritualité. La spiritualité est un élément désintéressé. Apre nou pral jwenn lòt twa konsepsyon yo, oubyen twa dimansyon yo, se dimansyon enterese ke yo ye. Nous sommes au cœur de l'Occident, yon nasyon eritye de yon konsepsyon dezenterese ki anndan yon kontinan oubyen yon sistèm, nou ka di sistèm oksidantal la, ki se yon sistèm enterese. Sa kreye yon gwo pwoblèm. Nou dwe oryante timoun nou yo. Ou konprann? Nou dwe oryante timoun yo pou nou konn kisa n ap fè avèk sa. Poukisa? Paske sa fè ke Ayisyen an vin sanble l gen yon am aktif, yon am pou l travay, men l gen yon espri pasif, yon espri steril, yon espri ki pa kreyatif, yon espri ki pa gen vizyon, ki pa gen anbisyon. Mentnan, ou vin redui pwòp tèt ou a yon ti kiyè sèl oubyen yon ti priz kafe, yon ti mòso pen pou yon jou. Sa vle di ou satisfè tèt ou, menm lè w te fè jounen an ap travay pou yon moun li ba w yon ti mòso pen ak yon ti kal kafe, ou aksepte l paske lespri w redui, ou pa gen anbisyon. Sa pral jwe, e m te ka di sistèm kolektif sa a, de espri pasif sa a ki pral kreye yon espri kolektif pasif anndan pèp ayisyen. Sa pral jwe sou anviwònman an tou. Sa pral fè ti bourik nou yo fèt avèk ti zòrèy yo tou piti, ti pye yo tou piti, ti kabrit nou yo tou piti, ti bèf nou yo tou piti, tout bagay nou piti, ti pyebwa nou yo vin tou piti. Depi nou gwo pyebwa, nou di se dyab ki ladan l, nou chèche koupe l. Poukisa? Paske nou pa konn sa yo rele gwo bagay. Lè nou fè ti kay nou, nou fè ti kay la tou piti, ti pyès kay la tou piti, ti chanm yo tou piti. Poukisa? Paske nou pa gen vizyon, nou pa gen anbisyon gwo bagay. Non. Èske nou la? Nou fè ti wout nou yo tou piti, tout bagay nou, nou fè yo tou piti paske nou satisfè avèk sa. Nou redui anviwònman an tou. Se sa k fè espri sa a fè Ayiti redui nan sans ke li la. Bon, nou pral wè o nivo ekstèn, nou wè ewosantrik, L'Europe est présent. Lewòp prezan nan tout bagay. Fò nou rann nou kont e a tou pri. Nenpòt moun ki ta eseye retire Lewòp nan sikonstans sosyal, politik, ekonomik, ou ka jwenn lamò. Ou wè Jovenel? Nou pa fouti di m poukisa Jovenel mouri non. Sa nou tande y ap di sou rezo sosyal la yo se bobin. Jovenel mouri pou konsepsyon pwòp li. Jovenel mouri pou wonte. Li wont! Li wont viv antanke Ayisyen pou sa l wè k pral pase. Li di kèt, si m pa ka sove peyi a, m mèt mouri. Li kite, li mouri, li touye tèt li pou l pa mache ajenou paske l sonje l se pitit yon anpir. Pitit yon anpir, pitit yon wa, yon pwens, ou dwe mouri debou, pa dwe mouri ajenou. Nou tèlman an majorite, yon majorite ayisyen san ògèy, nou vin fè tout moun viv an sanwont. Nou vin denatire nou, nou pa konn tèt nou. Nou konprann ke n ap mache mande moun, fè moun gen pitye pou nou, pou tout bagay, pou tout pwoblèm, olye nou chèche rezoud pwoblèm nou, nou vin sanwont, n ap mande, nou viv an mandyan. Nou viv sou mande, ok. Nou gon pwoblèm sistematik. Konbyen Ayisyen nou edike anndan sistèm neyoliberalism? Nou pa menm te anbrase le libéralisme. N ap pale neyoliberalism, n ap pale globalizasyon, n ap pale mondyalizasyon, n ap pale sistèm kapitalis, sistèm sosyalis. Nou pa genyen 10 Ayisyen ki edike sou tèm nan yo vre. Nou gon pwoblèm sistematik. Ayisyen, pou moun ou ye a, ou diferan a lòt nasyon ki antoure w yo. Ou te dwe gen sistèm de vi pa w. Epi pou l te enfliyanse lòt moun yo, paske ou se porteur du bien. Tout sa w ap fè te dwe byen pou ou, li dwe byen pou lòt moun ki antoure w. Ki mele w avèk moun k ap seme latèrè, le mal, k ap pale du mal? Vous êtes le bien. Pye bwa santal la ki konn bay sant lan, menm lè rach la ap koupe l, li pafime rach la. Li remèt odè l bay rach la, li fè rach la santi bon. Menm lè rach la nan mouda l l ap koupe l wi, men li fè rach la santi bon. L'homme haïtien est un être spécial. M p ap di sa paske m se ayisyen, men m fè dè rechèch sou lavi w antanke ayisyen ki fè m di w sa la. Nou gon pwoblèm politik ekstèn. Ayiti pa janm gon politik ekstèn etabli ki pou kontribye a devlopman peyi a. Nou pa gen estrateji sa. Nou pa konn si anbasadè n ap voye yo, konsil n ap voye yo, nou pa konn poukisa nou voye yo. Nou peye kay pou yo, 50 moun, 100 moun ap travay, nou pa konn si yo se ayisyen, si yo se etranje, men y ap travay, y ap touche, men nou pa konn poukisa. Ki benefis yo bay peyi a? Non. Nou gen pwoblèm kominotè. Nou, aleksteryè, aleksteryè, pa gen Ayisyen ki gen anyen an komen. Se swa ou wè yo reyini legliz oubyen yo reyini nan yon ti bal. Yo pa gen anyen ankò. Miami, yo pa gen anyen an komen. Se swa ou wè yo reyini pou y al nan bal, pou y al bwè, pou y al pran plezi, y al nan penda, oubyen ou wè yon gwoup reyini pou legliz. Se sèlman sa. E legliz la, yo divèjan. Dayè, yo gen dwa pa al nan menm legliz lan, yo di w non, mwen pa gen lafwa, mwen, e mwen gen lafwa. Oubyen lòt legliz la pa bon, di non, legliz Satan sa, se sa, e pa m nan k pa Bondye. Batis la se li ki pou Bondye. Poukisa? Yo pa konnen si se doktrin ki divize legliz, si legliz baze sou doktrin. Doktrin pa konsène Bondye. Doktrin se yon eleman enterese ke li ye. Si yo pa t enterese nan ou, yo pa t ap endoktrine w. Doktrin nan se yon fòmasyon, se yon modèl, se yon fòm y ap bay lespri w. Wè, y ap bay lespri w yon fòm. Ò, legliz baze sou doktrin. Si w retire doktrin nan nan legliz, pa gen legliz ankò. Ò, doktrin nan li menm se pou bay lespri w fòm. Bondye pa enterese bay lespri w fòm, li tou ba l fòm. Bondye konn ki moun ou ye. Bondye konnen ou gen yon esans fizik, psikik, m ta di sichik, entèlektyèl, espirityèl. Bondye konnen w gen yon fakilte espirityèl, l ap tann ou pou kreye konsyans lan, pou vin ann akò avèk li, pou vin fon sèl avèk li, pou vin otosifizan. Men se pa pran legliz kòm enstitisyon de Dye. Alò, eskize mwen, gen prèt la k ap tande m, gen pastè k ap tande m, n ap eskize m, men se laverite. Alò, l'institution de Dieu, c'est vous-même. L'institution de Dieu, c'est vous-même. Ok? Pou m di nou, pou nou konkli sou mòso sa a, se ti pwoblèm sa yo ki se pwoblèm fondamantal peyi Dayiti. Alò, pwoblèm sa yo, yo pral pwodui tout lòt fenomèn ke nou konn tande moun yo ap pale de yo. Pa egzanp, lè w pran ensekirite, ensekirite pa yon pwoblèm, ensekirite se yon fenomèn. Alò, genyen eleman la a ki pwodui ensekirite a. Si nou pran pa egzanp yon eleman jeyopolitik, ewosantrik, sistematik, politik ekstèn. E si nou pran pa egzanp yon pwoblèm antwopolojik, òganizasyonèl, yon pwoblèm istorik etnosantrik, pwoblèm sa yo, yo kapab pwodui ensekirite. Si m ta pran pou m pale avèk nou sou sa, nou t ap wè ke nòmalman fòk yo pwodui ensekirite paske vokabilè n ap itilize kont moun ki milat ki anndan metis, metis oubyen milat ki anndan peyi a, Ayisyen, mwen m ta swete ke nou korije sa paske Ayiti fèt pou moun viv, Ayiti se yon bèl peyi e tenten n ap di a yo p ap konstwi peyi a. Nou bezwen moun ki pou konstwi peyi a. Sa vle di ni blan, ni milat, ni nèg nwa, nou dwe mete tèt nou ansanm pou nou rezoud ti pwoblèm sa yo. Paske se paske yo poko janm rezoud ki fè jiskaprezan nou poko ka sou bòn mach. E si nou pa chita pou nou rezoud yo, Richard Ti Pierre ba nou garanti ke Ayiti ap disparèt nan men nou nan kèlke minit.